Ki 10 bagay ou bezwen konnen pou w kapab jere lajan w? 10 bagay sa yo, se bagay ki vrèman enpòtan nan lavi chak de nou. Rete la, pa ale, m pral esplike nou kòman e pou nou kapab jere lajan ke nou ap rantre chak mwa oubyen chak jou. Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Se avèk yon gran plezi ke nou retounen sou chanèl la pou nou pote videyo sa pou ou. E n ap mande w pou sipòte nou. Kòman pou sipòte nou zanmi pa m? Abòne, kòmante, like e pataje chak videyo ke nou poste. Sa va ede nou pou nou kapab toujou pote videyo pou ou. E non sèlman li va ede nou, e gen anpil lòt moun k ap jwenn videyo sa e li va itil moun sa. Zanmi pa m, nou pote 10 bagay pou ou. E bagay sa yo ap ede w anpil kòman pou w kapab jere kesyon finans ou. Lè n pale de finans, se ke se kòb ap antre nan, k ap antre lakay ou chak mwa oubyen chak jou. Zanmi pa m, premyeman, premye bagay k ap ede w jere finans ou, gen yon pwojè, gen yon bidjè. Sa enpòtan. Gen yon pwojè, epi gen yon bidjè. Toujou menm bagay la. Dezyèm bagay k ap ede w jere finans ou, zanmi pa m, pa depanse plis ke sa ou antre. Pa achte anyen san kontwòl. Se enpòtan, zanmi pa m yo. Pa achte anyen pa foli, pa emosyon. Sa se dezyèm bagay k ap ede w jere finans ou. Twazyèm bagay k ap ede w jere finans ou, zanmi pa m lan, se trè, trè, trè enpòtan. Trè, tout enpòtan. Men sa pi enpòtan toujou. Envesti. Envesti. Chak mwa si w ka envesti yon ti kòb, li t ap ankò bon, li t ap ankò mye. Sa t ap ede w ankò jere finans ou, zanmi pa m. Ou sipoze gen kontwòl lajan w. Paske ou pa dwe ap viv, ou ap antre kòb nan men w, pou w pa gen kontwòl kòb la. Lè kòb la depanse, pou w pa konn ki wout kòb la fè. Nou poko janm wè sa. Gen moun k ap travay, travay, y ap touche nenpòt 10 000, 20 000 dola chak mwa. Epi tou, lè yo fin retire tout kòb depans yo ap fè, apre 2 jou, ou kesyon moun nan, prete m oubyen fè m kado, moun sa di l pa gen, e l pa genyen vre non. Moun sa ap toujou nan plenyen. Toujou nan plenyen. Katriyèm bagay bezwen, zanmi pa m, ou bezwen genyen pou kontwole finans ou. Pa janm nan plenyen. Sa enpòtan. Pa janm nan plenyen. Ou pa dwe plenyen pou kite lajan ap kouri lwen ou. Pou ap di ou se malere, ou se pòv. Jouk ou menm tou. Non, pa nan plenyen. Pa voye chans ou ale lwen. Se enpòtan, zanmi pa m yo. Epi, si w ta renmen konnen rès yo, n ap mande w pou w pataje, abòne, like. Pataje, abòne, like, kòmante, di nan kòmantè yo ke ou ta renmen konnen rès. Paske se 10 ki genyen pou pi piti, men n ap pataje 10 ansanm, n ap pataje 10 ansanm avè w. Nou gentan pataje 4, men n ap tann ou pou di m ke ou ta renmen konnen rès yo, afin ke pou nou fè yon lòt videyo pou nou montre w, pou nou fè w konnen rès avantaj ki genyen lè ke ou gen kontwòl finans ou, kòman pou jere finans ou. Mèsi.